Bonjou, bonjou tout moun, bonjou tout fanatik mwen yo, tout moun ki toujou ap gade m yo, m salye nou. Espesyalman avèk tout kòlèg de travay mwen. M pa bliye nou, mwen renmen nou anpil e mwen pap sispann di nou mèsi pou esperyans ke mwen fè avèk nou. And then nou vrèman toujou sou kè m. An pasan, ou konn sa m renmen avèk Ayisyen? Nou anvi viv man, nou anvi mete tèt nou ansanm, nou santi nou byen lè nou yonn avèk lòt. Nou konn pwoblèm ki genyen. Lefètke nou se nwa, nou gon move bagay dèyè tèt nou. Ou mèt tande ou renmen moun nan, ou alèz avèk moun nan, men depi moun nan sispèk ke li wè ou plis avanse pase l, oubyen li wè ou gen yon talan ki plis pase l, li toujou tankou genyen yon move bagay dèyè tèt li, se li menm ki ta pou nan plas lan. Oubyen depi ke li wè w yon fason, li wè ke ou merite lanmò man. Detanzantan m ap panse, m ap di, poukisa Ayiti pa ka chanje? Lè m ap gade kòman Ayisyen yo mete tèt yo ansanm, lè yo ansanm y ap bay blag, y ap pale ansanm, y ap manje ansanm. Epi, gen yon pòsyon menm se chen manje chen, man. Sa vrèman, vrèman, vrèman tris, vrèman met chagren nan kè w. Imajine w, poukisa de moun pa ka byen lontan? Poukisa lè yon moun byen avèk yon moun, ou pran pòz tankou ou renmen moun nan, epi depi ke ou wè moun nan tankou li yon ti jan avanse, oubyen ou wè l ap fè efò pou l kapab yon bagay li men nan tèt pa w, ou di entèl panse ke li ka plis pase w, lè sa w pral nan konpetisyon avè l, epi pral gen divizyon. Pandansetan, siksè yon zanmi oubyen yon frè, li pou ou menm tou. M pa wè poukisa tankou pou entèl pa byen avèk entèl paske entèl ap fè siksè, entèl vle rabese entèl paske li wè ke li rive nan yon pozisyon jan l wè l ye la l ka pase. Pandansetan, echèk yon bon zanmi, li echèk pa w tou wi. Paske moun sa ki echwe a, ou pa janm konn lavi si yon jou ou pa t ap janm bezwen moun sa non. Ou te gen dwa te nan yon moman difisil, se moun sa ki delivre w, ki retire w nan sitiyasyon w ye a. M pa pale sèlman pou lajan non, se pa sèlman lè yon moun ba w kòb non, li ede w yon fason. M gen dwa bezwen yon enfòmasyon, m gen yon zanmi m ki plis avanse pase m, se li m mande. Mwen pa rezon pou m pral rayi entèl paske entèl sesi entèl sela. An nou pran yon egzanp ki klè. Nou pa sispèk moun nan te mèt bò isi an la avè w, pou moun ki konn kote m ye, m pa bezwen di kote m ye. Epi depi li tande ke swa ou travèse, ou gen dwa nan yon peyi li tande ou travèse, oubyen ou gentan vole menn. Moun nan gentan tankou li yon ti jan ralanti pou pa panse ke ou pral mande l, tankou lè pa egzanp lè w Ayiti, ou konn gen de seri de moun ki konn ap ekri w, konn lakay yo, imedyatman ou vwayaje, nou konn nan menm katye, li pa vle ekri w, poukisa? Li met nan tèt li, ou pral di l ap mande w. Sa vle di nou se nwa, nou gen yon mantalite ki vrèman pa bon, ou konprann? Lefètke Bon, nou t ansanm byen pwòp, m tande entèl te gon biznis oubyen m tande yo kase biznis lan, m kontan. Woy, nan menm nivo avè m paske m pa t gen biznis, li te gen biznis. Pandanstan m te gen dwa nan nesesite la m mande entèl prete, li prete m. Oubyen m te gen dwa nan yon nesesite la m al mande l, li sove m. Men poukisa m bezwen rayi entèl pou siksè l? Hein? So, pandan m kouche la epi m ap panse avèk kèlke bagay epi m fè ti videyo a konsa. Sa vle di, nou dwe renmen tout moun. Nou dwe kontan pou siksè moun. Nou pa dwe kontan lè entèl echwe. Paske, reyisi pa l la, li pou ou tou. E pa plas pa w la non l kenbe. Se pa plas pa w la non li pran. Ou menm, ou mande pou fè plis efò. Pou fè plis efò pou kapab rive tou. M pa ka rayi yon moun paske l reyisi. Le pli souvan se moun ki pa gen, ki gen mantalite esklav ki konsa. Ok, w ap wè moun nan li menm, li ta plis renmen pou frè l la, pou sè l la, pou zanmi an, pou vwazen an fè siksè, men se pa tout moun, m pale w de moun ki sot, paske gen de fanmi moun nan sot ladan l, se konsa l ye menm. Se ras la k konsa menm, yonn pa renmen siksè lòt. Se kote yo leve a menm ki konsa, yonn pa renmen lòt reyisi. Sa vle di nou dwe chanje. Paske m ap gade menn, Ayisyen anvi viv wi, men mantalite esklav la, mantalite, sa vle di nou menm nou se Lafrik Ginen. Sa li menm l ap toujou nan tèt nou. Si m wè entèl gon bèl machin la, m pa mande pou m travay plis pou m genyen l non, m rayi l, o entèl ap pran pòz wi, li gen machin. Oh oh Machin wi. Travay li travay l achte l. Entèl gen kay. Humm ou gentan rayi l. Li merite gwo pye. Pandan se tan ou ka travay tou pou fè kay la tou. Ou pa konn konbyen de tan l te fè non l t ap travay pou l fè kay sa. Ah monchè ayisyen nou malad. Nou malad. Nou vrèman malad. Humm nou malad anpil. Si m konn yon bagay la m pa ka di entèl sa. Vwazen an m pa ka di l sa paske si l konnen l. L ap nan menm nivo avè m. Si m konnen yo bezwen moun nan yon travay la, oubyen m konnen gen yon biznis la, yo ka pran moun, w ap rantre kòb, m p ap di entèl sa non, paske si m di l sa, m. Poukisa? Lè konsa ou menm ou bloke delivrans ou. Toutotan w bloke moun, ou bloke delivrans pa w. Men toutotan w ede moun. Ou pa konprann? Se lè sa lè w nan moman difisil, Bondye ap di entèl m konn wè, m wè kè l. Si m ede l, si m fè l rive, E li ka fè anpil bagay pou peyi a, pou timoun ki pa kapab yo, paske li gen bon kè. Men, ou rayi moun, ou rayisab, waw! Waw! Franchman, mwen menm m renmen tèt mwen, paske depi m avè w, m avè w nèt. Men depi m pa avè w, pa panse ou m pral sesi, m pral, oubyen m avè w, m pral pale w mal, oubyen m avè w, epi m vle wè mal pou ou. Okontrè, depi w se zanmi m deja, m ap fè siksè, w dwe fè l tou. M pa pral manje lakay ou, m ap bay blag, bwè, epi pou m konnen yon bagay la, epi pou m kache l pou m pa di w. Bon, demen si Dye vle m ka nan sitiyasyon se ou k sove m, poukisa m pral kache w la, hein? Monchè men nou se esklav la menm. E pa tout moun non. Gen moun ki vrèman anvi viv. Ou konprann? Gen moun ki anvi viv. Paske mwen menm m ap gade lè m te Chili, tout bagay k ap pase depi m konnen m toujou vle pataje. Tout kote, nan tout peyi m ye. E konsa m toujou ye. M ap gade te genyen yon, kòman bagay sa a te rele menm? Yon kote yo konn bay kòb nan moman kowona. M la m pa janm konn bagay konsa. Pou jiskaske, se lè m pral vini a la dènyè minit, m ap deplase m ap kite Chili, epi m pran nouvèl ke gen yon kote y ap bay kòb. Malerezman m pa t gen tan ladan l, men a tout sa m gen kòb, m toujou gen mwayen, m toujou viv. Men poukisa m pa t jwenn yon moun te soufle m di, Adlèn, paske m se yon moun ki renmen ede moun, ki toujou tankou bay moun konsèy. M te ka jwenn yon moun di, Adlèn, gen tèl kote wi y ap bay lajan la. E m bliye kòman kot bagay sa a rele wi. M bliye. E gen yon kote y ap bay kòb wi paske m tande moun fè tèlman fè kòb nan bagay sa a mwen m pa t janm konnen l. Men a tout sa m te toujou gen mwayen. M te toujou byen viv. M te toujou ret nan bèl kay. M te toujou byen viv lavi. M te toujou fre nan lari. Se gras Bondye. M pa t konnen l non, men akoz mwen se yon moun ki renmen moun, ki renmen pataje ak moun, ki p ap kenbe tout pou kò m, m toujou fre, m toujou bèl, m toujou viv nan bèl kay, m toujou fre. Waw man, m toujou jwenn travay, tout kote m ye Bondye beni m, paske m fè zèv, paske m konn fè byen pou moun. Ou konprann, moun nan te mèt fè m mal, sa fè m ap toujou fè byen, paske m santi m se yon gran fanm, paske m renmen ede moun, m pa egoyis. Ou konprann? Ayisyen fòk nou gen mantalite moun. Nou pa dwe renmen kenbe tout pou nou. Se konsa n ap nan moman difisil, nou p ap janm jwenn moun delivre nou ni ede nou. Paske nou gen mantalite esklav. Nou egoyis, nou ti pantan, nou pa t espere. Se sa ki fè n ap toujou vle tout pou nou. Antouka mwen menm, a bon entendeur, salut. Yon moun tankou ki panse ke ou ka bloke delivrans yon moun ou menm pou pase, I'm so sorry paske tout moun gen delivrans pa yo. Tout moun gen delivrans pa yo. Ok? Antouka, mezanmi, an nou met tèt nou ansanm. Li lè pou n sispann rayi moun. Li lè pou n tankou ap bloke moun pou n pase. Sa p ap reponn ou anyen. W ap toujou pòv, w ap toujou malere. Ou mèt t ap fè efò, w p ap janm anyen nan vi w. Èske w ka gen kòb epi w pa janm ere? Ou pa janm erez? Ou konprann? M ka pa gen yon goud nan mouda m, m toujou bèl, m toujou fre, m toujou ap ouvè kò m. Gras Bondye sou mwen. Epi tou, m pa ti pantan. Lè w ti pantan, ou vle tout pou ou. Lè w ti pantan, tout bagay fè w etone.